Eberval Production présente. Oh, ou pa wè kiyès? Bòs la cheri, nèg ou te kwaze avèk de bodyguard li yo. Oh! Sa pa fanm kalo renmen anpil la? Oh, sa e pa Kla? Vyòl konfyans. Sa yo fè sou mwen menm. Sa pi rèd ke lanmò papa. Shit. Bagay sa rive wi menn. Se ou kap pase. Kisa? Moun nan pase sa pa menm. Wi. Pitit fi m nan, li nan dezòd. Men son travayè li ye. Gade, mwen wè kèkè, la, pou a tout kriminèl, pou mwen lajan. Kòman sa pou kiyès la? Pou ou? Pou mwen? Wi, pou ou. Mwen menm wi. Wi, ou menm. Ou sire pou mwen ou ansent? Kòman sa? Un film par Plex. Èske ou vle di m ke ti ledjè ou mwen gen la, li fò pi bèl menm ke mwen? Pa tèlman, men li tande lè m pale ansanm avè l. Mwen anraje menn. Kijan mwen anraje a menn? Ah monchè, ou anraje. Banm di w talè, talè mesye. Sandy m pa ka soti avè l. Bèl m pa ka soti avè l. E sèl a manzè pou m soti jodi a mesye. Non monchè, e pa ka lè n ap soti a medam yo menm. Pou soti a Eliz, li konn nou pa twò. Un film à voir et à revoir. Viol Confiance, bientôt à l'écran sur DVD. Viol Confiance. Eberval Film presents. Kèt maten m gon pil li di m ap ekri fò m rele Elvie. Maten map rele misye men misye pa janm pran apèl la kote li ye misye ye menm nan fanm. Se misye domine mwen menn e m bezwen nèg la menn misye pa janm pran apèl la. Jimmy, e pa telefòn mwen kap sone la, kèt m tande telefòn. Kèt men, kiyès sa ki ap rele m la mesye? Oh, sosyè m nan wi, kado. M ta fè la, m pa gen kat non. Kèt si l te ka rele m ankò menm. Ok, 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 ok. Misye rele m ankò, misye rele m ankò. Yo! Yo! Oh, sa k gen la kolòn? Oh, anfòm wi menn. Sa k regle menm? Kote w te ye menn? Nou te nan fòm menn. Depi maten m ap rele w m pa janm jwenn ou menn. Ah, ou konnen menn, m wè w t ap rele m wi menn. So m t ap bale devan lakay la bagay menn. E sa fè menn m pa t gentan pran apèl la menn. Ah monchè menn. Kote w ye la? Ah monchè m bò lakay la anba a menn. M tèlman anvi wè nou mesye. Yow mesye n manke m anpil wi mesye. Sa w di m la epi m manke al mande w kilè w ap pull up sou nou wi menn. Ah trè byento m ap pull up sou ou sosye. Oh l t ap bon wi menn. Bon m te di w pa pase tou menn. Ou konn si manman w ap kite w vini menn. M pa pase menn. M pa pase pou lekòl la menn. Pou kay la m pase menn. E mwen 3 m fè a e 8 m pral fè l tounen wi baz. Ah 8 m pral fè la wi baz. M ap fè 3 tounen 8 baz. Epi fò m fini baz. Anben ok menn, men sèl bagay menn, te wè w gon foto sou stati w menn. Afè dread sa, m pa kwè manman m ap dakò avè w non menn. Ah gwo cheve a menn, ah menn m pral koupe l wi menn, kounya la m pral al koupe l menn, cheve a banm pwoblèm vre wi menn. Epi ok menn, salye Clayson mwen menn, di misye m ap moute wi menn. Ah nan semèn nan m ap moute zo. Enben ok freo, m ap moute sose, m pral fè cheve m epi. Nan semèn nan m ap moute. Ebyen n ap tann ou wi menn. Ebyen oke sosye, salye Clayson mwen tande baz. Di misye e ti kouzen m li ye m ap vin sou li frè. Ebyen oke, n ap tann ou tou pou n byen pull up. Ebyen oke sosye. Pa pale. Ya. Sa yo bwè nèt wi. Yo Jimmy, m pa la non menn. Ti matant mwen m ap tounen kote l ankò, so fò m al fè cheve m menn. Ou wè sa m ap di w lan en? Fò m ale fè viv. Bonswa manmi. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? Mwen byen. Kote w te ye la menm? Ah, kot Jimmy an m te ye anba a, m t al ede l fè yon bagay manmi. Kisa w t al ede l fè yon bagay depi maten m ap lave a la? Bagay m t al ede l fè wi manman. E vre? E fò w koupe cheve a? Ah manman, bon w konnen sitwayen m ye, m pa ka pa koupe cheve m. Ou wè kounye a ou yon bèl ti gason lè w koupe cheve w kite yon pil bagay nan tèt ou, m pa konn ki moun ou ye. Toujou koupe yo tande. Ah, m ap toujou fè yo, men manmi ou konnen samdi fò m al kay matant mwen. Fò w al kay matant ou? Wi. Bon w pa ban m kanè a pou m konnen si w pase pou w pral kay matant ou. Kanè a. Kèt mesye! Manman m di m al dèyè kanè a e m pa pase. E fò m al pase vakans a nèg yo? An oke, m wè sa m pral fè. Kanè a. An oke, m pase wi manmi. Ou pase? Wi. Men kot kanè a? Oh, mwa 8 m fè. Kote? M pral pran l pou ou. Enben ale. Kèt. Soti la. Ala met bagay sa nan vizaj mwen. Yo fè moun swe. Oh! E pa misye ap dòmi toujou men? Sa misye gen la menm? Oh, Vichil pa rele w menm? Hein? Vichil, li pa rele w? Pa gen apèl manke non. Woy, bon misye te di l ap vin jodi a wi men. Jodi a wi. Sa misye di konsa? W pa t konn si Vichil t ap vini menn? Jodi a ki jou? Samdi menn. Ah ah! Jodi a misye ap vini an? Wi menn. Woy, misye manke kanay menn. Li bliye sa nèt. Ah monchè menn. Anben menn, poukisa w pa al dèyè misye? Menn, bò tou gen at sou ou menn. Non monchè, ou konnen m pral bwa monkèt monchè. Se m ka janm ye. Oh, ah monchè, ou gentan bon pou ale monchè. Anben menn, men sa n ap fè menn. Fè vit menn pou n ka al dèyè misye ansanm. Oh, si misye pa gentan rele w, m ap gentan kouri tounen pou m. Ah ben ok. Fè vit wi menn. Ya. Sa w mèt mete m la wi. Wi, bòs la. Ah, orijinal wi, orijinal yo. Genlè lè m ap tounen yo pou ta vin chache m ankò. Pa gen pwoblèm, vin chache m bòs la. A konn kòb m ba w la menm. Kòb, ah, ou bò lakay mwen menm. Bon, montrè m nou la, depi maten m poko fè tchwè nan lari a menm. Ok, ok. Ok, sa. Ok, se. Monchè, mèsi anpil wi, patnè. Pa gen pwoblèm. Yeah. Men, men, pòte w byen, baz. Ebyen, ok, frè. Men lè si se mèt tounen va chèche w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yo Elvi! Wi Clayson, sa k gen la menm? Anfòm wi. M rive wi menm. Oh, ou rapid wi menm. Kote w ye la? Yeah, m ap rive sou ou. Ah ok, nan 10 minit w ap rive kote m? M ap menm pran 10 minit nan. Ok, ok. Yeah. Yo, Kado, gentan anba menm. Kote w ye la? Mèt tann mwen kote w ye a paske Vichil gentan rele m li di m rive. Ok, ok. Yeah, pa cho. Tu voulais des lovés à profusion. Tu voulais les femmes d'Afrique et d'Occident. Mais la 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 la, c'est la confusion. La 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 la, t'as fini dans son sac. Sans Chanel boy, sans petit, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans petit, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans précieux, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans précieux, t'as fini dans son sac. Pour moi, t'étais un chapitre. Et pour toi, moi, j'étais un livre. Je t'ai vu dans les bras de ce mec au RSA, tu priais pour que je te délivre. On me soupçonne d'être un cis gros. Je ne regarde pas les prix, mais les logos. Mais à la fin, tu veux mon bigot. Elle me dit je t'aime, je lui réponds je t'aime bien. Si l'amour est aveugle, on va tout droit dans un ravin. À la tombée de la nuit, je suis en place. À la tombée de tes seins, je vois que le temps passe. Confusion. Tu voulais les femmes d'Afrique et d'Occident. Mais la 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 la, c'est la confusion. La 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 la, t'as fini dans son sac. Sans Chanel boy, sans petit, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans petit, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans précieux, sans Chanel boy, sans bébé, sans Chanel boy, sans précieux, t'as fini dans son sac. C'est pas parce que je porte une montre que j'ai le temps. J'ai liké ta photo, tu as fait une capture d'écran. Faut que tu redescendes en vitesse, en maillot deux pièces. J'ai l'impression de voir un éléphant. Vé ce que ça dit au plan d'eau. Paraît que la Gadji d'Alonso, c'est une vraie Bagdad. Waouh, et toi, tu es piqué par une fake. Tu l'as jamais vue, tu lui fais des chèques. Tu vois que je réponds pas, pourquoi tu insistes? Forceuse qui traîne dans les loges des artistes. T'as une dent contre moi, oh que c'est triste. Tiens, prends le numéro de mon Tu voulais dentiste. des lovés à profusion. Tu voulais les femmes. Se ba men. Tati, kololo, tati. Ah, men misye ap fè gwo nèg nèt. Mezanmi, al pran chèz, al pran chèz. Pou nou chita. Se mèt antre, men. Mezanmi, kay mwen, kay mwen. Non, kòman fanmi yo ye? Mande moun. Ou fre, kòman pitit gason m nan fre. Ou konnen, ou konnen. M te di w, sè m pa t ap dakò pou rete a cheve sa nan tèt ou. Ou wè kòman w fre. Ou konnen fò m koupe Tati. Tati, Tati, ban m al pale a nèg yo, Tati. Ok, cheri. Ah, tout granmoun sa yo pale anpil. Nan pale anpil li kite m de, li kenbe m la, wi. Konsa yo ye baz. Se pa m tande w cho tande sou. Ah, monchè, ou konnen matant mwen pa Yo, ouvri fenèt la menm. Ah, m santi m cho vre, mesye. M pike anpil wi Smith men. Ah, yo mache anpil vre. Wi mesye, sa n fè menm, sa n fè mesye? Ah, ou konnen. Relax, relax, relax. Nou just trè poze, baz. Trè poze. Yo, ou te jwenn bagay lè w t al dèyè bwa moukèt la? Ah wi, m te jwenn li. Yo, men, ban m nouvèl matant mwen, man. Ah, matant mwen, manman m anfòm wi, men. Matant ou anfòm, men. Tout moun nou anfòm nèt. Tonton, man. Tout moun byen nèt, bòdè, tout moun anfòm. Jimmy, man. Oh, Jimmy, man. Kòman misye ye, man? Ah, Jimmy, ou konnen lè m te anba e sèl misye ki te patnè m, a misye m te konn vire. Men kounye a misye kòmanse granmoun wi, mesye. Se te trè zanmi kado. Wi, men. Wi, men. M konn a misye ye, men. Misye kòmanse granmoun, mesye. Nèg konn jwe foutbòl, men. Mande. Kounye a nèg pa bezwen di non. Anpil ledi. Ah! Mesye, nou pa depi e pou ledi, n pa bezwen pale. Nou pa bezwen pale. N ap fèmen pou granmoun nan pa tande. Mesye, mesye, kounye a m gon ti dirije la, mesye, pran san m pou m touye. Men mesye, pandan m pa la, mesye, lòt nèg ka manje l vre. Misye ap trakase l pou bay. W ap nève m, monchè. Ah, mesye, nou konnen m renmen fanm nan anpil, mwen. Ki bò m ye? Di m pou m konnen. Yo, zòn sa se zòn ki gen pi bèl ledi e plis ledi. Ebyen, lòt semèn nan, mesye, m pral mèg ke jan m ye a la, mesye. M gon kaye la, men. Non, yo gen non yo tou. Ah wè, eh. Yo gen non, yo gen non sou yo, fò pa fè erè. Wi, ou konnen monchè, yo, monchè, m pral pale, y ap pa pale, wè, wè, mesye, m pral poze, poze. Yo, anbyen, men, n al pran ti beny nou. Yo, wi, mesye, kot, mesye, m swaf, avan sa tou, mesye, m swaf, wi. Ah. Yo, bay yo cho, wi, men, bay yo cho. Sa vle di yo pa bay kouran bò isi? Yo pa janm bay kouran, non. Kyèt, men, mesye, gon fucking Jovenel nan peyi an tou, men, mesye. Yo pa janm vle bay kouran non, mesye. Ebyen, mesye, kot malèt mwen, mesye? Men malèt la ye, men. Wi, men, mesye, ebyen, ban m, ban m, ebyen, ah! Mami! Mami! Wi? Bay, e, achte yon bagay pou Vichine non. Wi, mesye, mesye. Oh! Ou menm, ou pa jwe wòl bòn mwen nèt, ou menm. Bay yo cho! Shit man. Ate nèg yo kite m nan blòk la la pou kò m man. Ah. Li pa janm vin pull up avè m man. Depi dat ou voye Sen fèmen Sen li pa janm retounen. Fòk il fò m ret la fò ase mizè m. Tout sa w fè pou fanm nan pa janm vle vini man. Shit bro. Bon sa m fè pou m jwenn fanm sa la menm. E pa dat ou voye TT Sen la. M kòmanse nève la man. Shit man. Kounya dat sa men, sa misye ap fè toujou. Nou ba yo fon fanm ou voye mesaj jere misye pa janm vle vini. Shit. E sa k pase menm? An la, e mèt la. Sa manzè ap fè anba? Manzè sot nan dlo talè a la. Toujou, toujou. Ou wè l gen yon granmoun lakay li a? A, gen granmoun wi. Ou pa ka fason te ka rele l menm? Non la, kounya la manzè ap fè travay menm. Fè travay. Fè travay sa menm a. Bagay sa k pa bon an men nou fason rele moun nan kanmenm men nou konn antre lakay li menm. A, m antre se vre men li pap ka vini menm. Manman l okipe avè l menm. Pa sou may men fè kòmsi w pral achte avè l Non men w ap fè anpil tenten men. Fanm nan renmen mwen. Men ki bagay sa fanm sa pa, oh pa fanm sa tande men fanm nan poko reponn mwen men li pa renmen m menm. Oh ba m sa Yo kòmanse nève m la ki bagay fanm nan pa renmen m sa menm. Yo ap fè tenten sa tande men fanm nan pa renmen m menm. Yo ki poze fè defèt. Pa al reponn non. Ouf, Sasou, ou konnen depi lontan se ou menm ki pi bon zanmi m. Aprè ou menm, m pa gen lòt ankò. E m gen moun pou m pale wi, men m pa twò fokis sou yo paske yo p ap ban m bon konsèy. Vin gate sanm la. Oh, sa w gen la? Yon ti gason wi. K ap anmède m konsa. Ki ti gason sa? Mwen swete l kado. Kado? Ki kado sa? Li konn avèk yon kouzen l, yon ti kouzen l, bò wout lan la. Ou ka rekonèt yo wi. Oh, ok. M wè kiyès. Sa k gen menm? Ah, l ap nwi m, l ap koze avè m. Men ou konnen, m pa twò fokis sou li non. Sa w fè la menm? Oh, ti frè. Se dekò ledi sa toujou. Ah monchè, madanm mwen frè. Oh! Ki kado, kado konn renmen fi. Oh, kado, non sa m resi renmen l monchè. Se yo pa kite moun tande w tande. Al bay Nadia okipe w. M pa met Nadia pou li met Nado. Ok frè. Malgre l pa ka bon, ou konnen. M pran ti je pou li tou piti. Pa di mwen ti zye pou li pa konn gen ti zye. Ok, m renmen l. Ou renmen l? Men kote m toujou la pou ou, pou m ba w de konsèy. Atansyon wi, ou renmen l men m pa ta renmen w pran menm jan w te pran deja pou ou la, dakò? M poko konnen si m ap reponn li vre non, paske m pa vle, ou konnen, m pa vle tounen nan lepase, bagay sa yo. Mesye sa yo, yo pa sanble bon moun non. M ta konseye w ke pran tèt ou pou pa pran nan yon lòt bagay menm jan w te pran ankò. Sèl Bondye k konnen. Atansyon. Malgre sa, malgre sa, m renmen l men m poko konn si m ap reponn li non. Bon, si w renmen l, tante chans ou men atansyon. Mèsi. An palan de sa, m konnen l avèk yon kouzen l. Li pa mal non. Ou gentan gen zye pou li? Pa vrèman. Pa vrèman? Epi tou, ou gentan twouve l pa mal? Oh, li pa mal. Ou pa ka bwè. Bon travay, ou wè travay Vichil? Èske w wè jan manmi an pale anpil? Ye! Ah monchè ah. Yo, tou de bouche byè yo ap vin avè yo pou nou tande. Ah men, ou ka di m sa depi talè a menn, kilè w ap fè m tounen? Ah men, de bouche bagay yo fini menn. Yo! Wè, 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 wè. Talè m pral pran 3. Bon, misye gen koulè nan tèt la wi. Misye ka bwè? Poko fini. Bon, poko bwè youn ou menm. Ade. Bon, ou konn premye moun ki gentan bwè anndan, li kare. Ah bon, ok. Mesye, mesye, fò nou fè strik wi mesye. M pa ka vin la menm. M vin nan kay tout jounen chita la mesye. Pa bon mesye. Mwen lè m vin la mesye, e pou plezi m vini mesye. M pa ka vin la. Èske nou pa di n ap mennen fè street? TT, lè m wè street la mwen m pa konnen m ap fè street. Yo, just tann nou, nou di n ap mennen fè street, n ap mennen fè street. Mwen m pa di anyen, misye twò cho. Yo, ok. Menm depi lontan e konsa w ye. Demen si Bondye vle, met rad sou an n sòti. Ki bò, bon, ki bò n prale? Yo, n ap mennen misye nan pwav. Pwav. Kyèt. Bon, pwav la. Pwav la. Ozo. Oh. Èske gen ledi? Ah, monchè, yo, met E pa vini w vini. Mesye, nou konnen m pa ka wè fanm a je mwen menm depi. Met fwa Ah, nou konn sa, sou, nou pral fè egzèsis. Met fwa Pa pale! Teyori pratik. Tout sa w te bliye, mande nou, n ap fè tèt ou ankò. Konbyen ledi w genyen lè konsa? Ah, monchè, sa gon twa yo, men gen youn tèlman renmen, baz, li rele Nadia. Yo, misye ret la men l ap pale de yon sèl ti wout ti plet depi aprè. Si m renmen moun nan. Yo, pa wè misye, misye gen nenpòt 3 jou. Nèg k ap fè bagay yo pou li, wè chita Nadia. Non, depi l fè kò ti li konsa, li toujou konsa. Non, mesye, Nadia bèl anpil. M renmen fanm sa. M ta renmen wè fanm sa menm. M ta renmen wè l. Oh, a bon, e kouzen w ye men, nou pa ka pa wè l monchè. Ebyen ok kouzen, pa pale. An pasan mesye, konbyen Pòtigal la te fini? Yo, mesye, e la nan pwav la, nan pwav la, l pral avè m? La se pa nan pwav la baz. Ou wè la frè, sa yon sipriz li ye pou ou. La se mòn vre baz. Ou wè la ledi yo tèlman pase vit sou si ou pa ka pa wè. Ou pa ka pa jwenn la. M di yo, M te di met bagay sou wi frè. Kite l fè nou wont la. Sa vle di men, jan m di w la men, prepare w baz. Paske ou wè la frè, ou pral fè yon Ok, m ap tann. Men mesye, m santi m mache twòp la, m poko anyen serye. Men n ap poze. Fon alèz la menm. Chita la pou yo. N ap fon alèz. Kyèt! Yo! Ah chita la mesye, mete m nan mitan ap konkou. Ah monchè, monchè. La la tèlman gen bèl ledi konn ap pase la frè. Ebyen, chache n vin chache la, ebyen peche n vin peche. Bon, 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 gade m ap gade si yo kòmanse ap vin la. Yeah, mesye, gade yon ledi! Pa pale, mesye, mwen k ap rive, mesye. Mwen k ap rive! Yo, mesye, m patwon. Non monchè, oh, oh, men kou patwon. Men kou patwon, w ap fè m vini, mesye, m patwon. M pa dakò non, mesye, fè m vini la. N ap ba w di kat yo. Non monchè, oh. Tout tan misye voye bagay la fè. Lè m di nou, lè m di nou, anba sa nan menm pou l ye baz. Ok, kòm e misye ki. Mesye, ann pa pale fò pou ti dam nan pa tande, mesye. Talè l Kòm e Men, bon sou, n ap jere, mwen menm m di w n ap vin la avè w, degaje. Ann bay misye 5. Oh, mezanmi, oh. Mesye, epi apre sa, pa fè m tenten sa, tande mesye. Kijan w ye menm? M anfòm, wi, e ou menm? Mwen byen. Ki kote w abite bò isi an menm? Mwen pa kwè se mwen ret nan zòn nan non, m rete Bwa Monkèt. Mwen se la m rete, wè kay sa w ap gade la e lakay mwen. Sou wè m deyò a, so, e bòdigad mwen yo ka avè m, paran m pa vle m ret deyò twòp bagay. Men, ou vrèman bèl wi. Wi, mèsi. Sa p ap deranje w pou m ta gen nimewo w? E m pa kwè li twò enpòtan non, piske w apèn wè m. Ah, nimewo a t ap enpòtan pou mwen anpil. Si m ale jodi a m pa pran nimewo sa, m p ap ka dòmi aswè a. Ah bon? E si w pa t wè m? Ah, si m pa t wè w, m te tou pa wè w cheri. Bon, oke. Oke, mèsi. Gad sa kot plim nan mesye! Ou menm fè travay ou byen tande baz. Ah, m ap fè. 84 07 53. Li bon? Ok, mèsi. Dakò, de rien. Men fè do non menm, ou menm nan menm. Au revoir. Bye bye. On lòt lè cheri. Dakò. Sa vle di mesye jan n ap gade m nan la m mal pale? Ou tande sa misye ap di nou Kado? Ou fè nou raz menn. Kijan m fè nou raz la mesye? Ou raz wi menn. Ebyen mesye eskize mesye woy. Ou dominan monchè menn. Yo ou dominan monchè. Men vre monchè menn. Misye konn ki bagay menn lap fè moun menn. Yo Kado hein menn. Misye konn ki bagay lap fè moun menn. Yo pa fè moun eskize m mesye pa fòt mwen. Paske lè mwen bay konsa m jere kou sa yo. Yo monchè pa fè m bagay sa ankò monchè. Eskize m mesye. Epi mwen rekonèt tifi ankò wi menn. Mesye lè mwen bay konsa m pou lòt mesye. Eskize m mesye. Ah monchè pa fè m bagay sa ankò monchè. Eskize m mesye. Yo Kado ann ale. Mesye ann ale mesye. Bonswa Vesline, kòman w ye? Bonswa. Ou kòman w ye? Ou byen? Wi. Ou mwen fè tris konsa? Ah. Frè m nan kale l pa janm tounen, l al Pòtoprens li pa janm tounen, menm m rele l pa rele. E vre? Fò la fòkè. Wi. On ti tan m sot gade la, e ki fè m vini trè kontan konsa la. Di m non. Pitit, wè jan chat la ap mache sou sourit la, pitit. Sa di tout la, wè. Sourit la tèlman fò sourit la fè de seri de defi. Wi. Bagay sa tèlman bèl men. Ou wè si t ap gade l? Ah, m pa ka di w jan bagay la. Hey Nadia chérie. Kòman w ye? Kijan w ye? Kòman w ye? Anfòm. Anfòm. Kijan w ap pase konsa ou pa t wè m? M pa wè w non, m pa wè si w te la. M twouve sa biza. Yon wout ki laj konsa, ou pase, ou pa wè m. Dezole. Sa pa fèt ankò. Dakò, m ta swete sa. M ka poze w yon kesyon? Wi. Poukisa ou chwazi fè kè m soufri? Kòman sa? Paske mwen renmen w. Vrèman? Anpil. Anpil, anpil, anpil ex mwen di m bagay sa deja. M pa vle tounen nan le passé. Met sa nan tèt ou cheri. Tout gason se gason men tout gason pa menm. Wi. M menm tande sa tou. M tande yo twòp. Waw. Nadia, si w kite m al lakay mwen ou pa reponn mwen jodi a, m ap pase pi move nwit aswè a. E si m reponn ou? Waw. L ap fè m di byen anpil. E si w pa reponn mwen? Menm manje, m pa kwè m ap ka manje. E se repons ou ki pral mete yon gou nan bouch mwen. Ebyen ok. M dakò, m renmen. les murs que j'ai construits sont en train de s'écrouler sans faire le moindre bruit, sans même résister. J'ai décidé de laisser faire. Oui, mais je n'ai pas douté longtemps. Éclairé par ta lumière, j'ai mon ange maintenant. Comme si l'on me réveillait, brisant les règles que j'ai fixées. C'est un risque que je prendrai. Je ne te laisserai jamais tomber. Là où je suis maintenant, je suis entouré par ta lueur. Bébé, je veux voir ta lumière. Je sais que tu es mon sauveur. Tu es tout ce dont j'ai besoin. Je peux le voir écrit dans tes yeux. Bébé, je vois cette lumière briller entre nous deux. Je vois ta lumière, lumière, lumière. Je vois ta lumière, lumière, lumière. Je vois ta lumière, lumière, lumière. Oh, comme un rayon de soleil volant dans mes nuits les plus sombres. C'est toi que je veux à mon réveil. Je serai comme ton ombre. Moi qui pensais ne plus aimer, avec toi je me sens emportée. Mais j'espère ne pas oublier comment revenir sur la terre après. Comme si l'on me réveillait, brisant les règles que j'ai fixées. C'est un risque que je prendrai. Je ne te laisserai jamais tomber. Là où je suis maintenant, je suis entourée par ta lueur. Bébé, je peux voir ta lumière. Je sais que tu es mon sauveur. Tu es tout ce dont j'ai besoin. Je peux le voir écrit dans tes yeux. Bébé, je vois cette lumière.